Bonjou oubyen bonswa tout moun, kòman nou ye? Se ti zanmi pa w BJ. Byenveni back sou BJ D Squad si ou nouvo okrrr. Si ou te la deja, mwen di w rete la, pa deplase, m ap kontinye pote bèl videyo pou nou. Ok, so, jan n ap gade a, mwen antre nan videyo an touswit. Mwen jis pran alkòl, ok, mwen clean devan cheve moun nan, ok, epi tou, lè m fin clean devan cheve an, apre sa, mwen pral pase spray lan ki rele Got to Be Glue ladan ni, mwen fè cheve an ale dèyè, ok. So, mwen toujou esplike, I mean, it's the same process, you guys, but m toujou esplike nou kijan ke mwen fè l. Ok, so, rezon ki fè mwen clean devan cheve an, se paske si l genyen, pa egzanp, krèm nan figi l oubyen, pa egzanp, makeup, pou makeup sa yo ka soti, pou les lan ka kole pi byen, oubyen pou les la ka pran plis tan. Sorry si n tande touse, se Prince Benji k ap fòse touse. Ok, so lè m fin fè sa, sa ke mwen fè, mwen mete kap lan, ok. Lè m fin mete kap la, mwen koupe ti, kòmsi yon ti pati bò zòrèy lan pou m ka foure li, foure zòrèy la anndan l, ok. Apre sa, mwen pral pran menm spray jaune nan. Eskize m, eskize m. Apre sa, mwen spray devan cheve, epi tou mwen koupe l. Ok, ann swiv. Ok, so what you do next, sa w fè apre, ou jis pran Got to Be Glue spray la, ou spray li, ok, apre sa ou blow dry li, lè w fin blow dry li, ou pral koupe lace la, ok, n ap wè sa pi devan. Anyways, yes, that's my husband's shoes, y'all. Yes, isn't it cute? Ou wè kòman l bèl? Aldori, yes. Anyways, ann swiv pou nou ka wè. Lè ou fini, so ou make sure li byen sèch, ok. Apre sa, w ap jis koupe l. Lè w ap koupe li, pran san w pou ou pa koupe zòrèy moun nan, 'cause sizo sa tèlman file, m te pran nenpòt de zòrèy moun deja. M pa t koupe yo fò non, but li te gra pran li kanmenm. So, you have to be careful when you're doing this part, ok? Fò pran prekosyon, prekosyon, sorry, fò pran prekosyon lè w ap fè pati sa, ok? Espesyalman si sizo a file kou pa m nan. Ok guys, ann swiv. Ok, jan nou wè a, se konsa li sanble, ok. So, jan m fè l lan, lè m mete glue, eskize m, glue an pa pran nan cheve moun nan. Ok, lè ou fini, ou jis pran yon ti alcohol ankò, ou jis clean devan. Sa m ap fè kounye a la, mwen jis ap eseye perik la nan tèt li, ok. Fòk ou pran mezi tèt moun nan oubyen fòk ou pran mezi, fò w mete perik la nan tèt moun nan anvan ke ou glou l pou w ka wè mezi an, si l fè mezi tèt li. E si w ap gen pou koupe ladan apre, ok. This is very important, guys. Very important. Ok, sa enpòtan anpil pou nou fè. Ok. Sa ou fè kounye a, ou jis mete ti glue ou. Lè ou fin mete glue an, ou pran ti bagay nou wè m t ap mete la nan, ou laji l, ok? Apre sa, ou kite l pou l klè, ok? Toutan l pa klè, ou pa ka mete l nan tèt li. Ok? Apre sa, lè ou fin fè sa, sa nou wè ke m ap fè la, mwen jis pran yon ti concealer, not concealer, foundation, fond de teint, mwen pran fond de teint, mwen pase nan lace la pou l ka parèt menm jan se te kòmsi se po tèt li, kòmsi se po tèt li, eskize m. Kreyòl mwen ap pale devan dèyè. Sorry guys, ok? Ok, so, jan nou ka wè a, glue an fin klè, ok? Lè li klè konsa, se lè sa ou ka mete perik ou. Ok? So, li fin klè, kounye a la sa m pral fè, mwen pral jis tache li oubyen peze l ladan, m pa peze l twò fò non, m peze l ladan. Ok, lè ou fin tache perik la oubyen lè ou fin peze perik la nan glue an, sa ou pral fè kounye a, ou pral tcheke, I mean, eskize m, ou blow dry li anvan, ou blow dry li. And then apre sa, ou pral tcheke pou wè si gen kote ki pa byen ranje, oubyen si gen kote ki bezwen plis glue, epi tou ou mete plis glue. Apre sa, ou jis mare l. Ok, lè ou fin mare l, lè sa ou pral fè baby hair ki se danfans. Sa nou remake la, sa vle di perik lan yon ti jan twò gwo, ok? So, mwen jis koupe yon ti kal nan lace lan. Nan lace lan, mwen koupe. Pa dèyè zòrèy li. Make sure nou pa koupe zòrèy nou lè n ap fè sa, ok? Apre sa, si gen kote ki bezwen koupe, toujou m koupe. Sa ki bezwen glue, mwen glue yo, ok? M fè menm bagay lan, ok? Apre sa, jan m di nou an, mwen jis mare l. Ok, so lè nou fin demare li, nou ap trase bò tèt lan pou nou al fè danfans yo ki se baby hair, ok? Nou ka itilize sa nou wè m ap itilize a ki se yon razwa, oubyen nou ka itilize yon sizo, oubyen sa nou gen yon jilè, je ne sais pas, ok? Lè ou fini, sa ou fè, ou jis pran lotion ou, eskize m, pa lotion non, mousse, ou ka itilize mousse, ou ka itilize lather body, sa ou gen an jèl, sa depan de ou, ok? Si ou bezwen itilize menm bagay avè m, ou ka fè sa, ok? Ok, jis swiv sa m ap fè an, mwen p ap pale twòp nan sa, nou ka jis gade l. Epi tou, pou baby hair yo, pito ou koupe yo yon ti jan long, ke ou koupe yo twò kout, twò kout lan bon toujou, but si ou pa tèlman konn sa w ap fè, mwen ankouraje w pou koupe li long. Hey, stop Benji. Pou koupe li long, and then si ou bezwen rekoupe l, ou ka al rekoupe ladan. Si ou koupe l twò kout, ou p ap kapab rekoupe ladan. Ok, lè w ap fè danfans yo, pran san w pou fè yo, ok? Si pou mete plis mous, go ahead, mete plis mous pou ka fè yo, ok? Si w konn fè finger wave, w ap ka fè ti bagay sa. Trè fasil, li trè, trè fasil. Plis mous ou mete, l ap pi bon. Jis kontinye pratike, pratike, yon lè w ap vin fò, ok? Ah bon, si w rive jiske la nan videyo sa, mwen swete w pou share videyo sa pou mwen, pataje l silvouplè. Ok, pou m ka fè pi bèl videyo pou nou. Epi tou, si w ta renmen m fè yon videyo, di m ki videyo ou vle m fè. Se depi m kapab, m ap eseye l pou nou kanmenm. Ok, epi tou, pa bliye chak lè w gade videyo, mezanmi, ban m yon ti like, ban m yon ti like, ok? Anyways, lè m fin fè baby hair yo, sa mwen fè, mwen mare l pou yo sèch, ok? Lè yo fin sèch, pran prekosyon jan w ap retire l. Si w rale l fò, li ka jis tou soti, l gaye tout baby hair yo, ok? So, pran prekosyon. Vwala, ok, se konsa l sanble, ok, guys. Plis cheve ke ou pran, l ap parèt pou pi founi. Pi piti cheve ou pran, baby hair yo oubyen danfans yo ap parèt plis thin or mwens pa parèt. M pa konn kòman di sa. It's gonna be thin, ok? Lè m fini, sa ke mwen fè, sorry, Benji ka ban m pwoblèm la. Lè m fini, mwen jis mete yon ti jèl ladan. Ou ka mete sa w vle, spray li ankò, sa depan de ou. Ok, ann swiv, nou pral wè rezilta pi devan, ok? Ok guys, m ap kite nou fin gade ti videyo a. Pa bliye pou nou ede m pataje, silvouplè, help me share the video. Pa bliye like videyo a, silvouplè, pou m ka fè pi bèl videyo pou nou. E si nou ta gen yon videyo nou vle m fè, fè m konnen m ap fè sa pi devan. Ok, nan pwent videyo a, n ap wè mwen nan videyo a tou. Se menm cheve a, pa mwen an jis pi long, pa m nan se 16 pous. Si nou ta renmen achte yon cheve, pa bliye inbox mwen, ok? Thank you guys for watching. Bisous. Bye. Enjoy. I know. Se BJ, bon bagay. That's right.